Jodi an se 29 fevriye 2024 e nou menm nan Viv Ansanm, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, e m fè konferans de près sa e mwen pran lapawòl nan non Viv Ansanm. E peyi a rive nan yon sitiyasyon kote l ye la, l pa kapab ankò. Peyi a pap dirije, peyi a pa gen dirijan, peyi an nan grangou, moun pa ka sòti, gen ensekirite, e pèp la rive yon kote l fatige, li about. M panse jodi a nou rive nan yon kafou kote ke nou menm gwoup ame yo ki gen zam nan men nou, souvan ke yo majinalize, fè kwè ke se nou menm ki pwoblèm peyi an, se nou menm ki anpeche peyi an mache. Jodi a nou chwazi, kòm Premye Minis Ariel Henry te di, e bandi pa ka bay viv ansanm, bandi pa ka viv ansanm, nan non tout gwoup ame yo, nan non tout katye popilè yo, nan non tout moun y ap majinalize k ap viv mal yo, Jodi an, nou anonse ke Viv Ansanm lan retounen. E batay sa ki deklannche la, nou vle pèp ayisyen an konnen. Nou konnen nou soufri anpil, nou konnen gen yon pakèt bagay ki rive ki pa fè nou plezi. Men, jodi an, fòk nou, nou youn aprann padone lòt. Nou rive nan yon kafou pou nou rekonsilye avèk pwòp tèt nou. Se poutèt sa, nou menm ki gen zam nan men nou, nou chwazi pran desten nou an men. Batay sa n ap mennen an, non sèlman se yon batay ki pral ki la pou kapote gouvènman Ariel Henry an, se pral yon batay ki pral chanje tout sistèm lan. Sistèm ki wè se yon ti gwoup moun, jan m toujou di l lan, ki gen tout richès peyi a nan men l. Men, pou nou ale dwat nan sa n ap fè a, premye objektif batay nou an, se asire nou ke gouvènman Ariel Henry an, li pa sou pouvwa a ankò e ke nenpòt fason, nou menm tout nèg nèt an jeneral, ke l te gwoup ame ki nan vil pwovens yo, ke l te gwoup ame ki nan kapital yo, jodi a nou fè on sèl, nou wè se mwen k ap pale pou tout gwoup ame yo, sa vle di pa gen ni G9, pa gen ni G pèp, gen Viv Ansanm. Nou anonse ke pèp ayisyen an, silvouplè, batay sa e batay nou l ye. Souvan n toujou di konsa e ke se bandi ki enpeche nou pran lari pou n al manifeste. M swete aprè konferans de près sa menm, pou pèp la pran lari. Yo gen plis pase 200 zan y ap fè vyolans sou nou. Jodi a moman an rive nou menm pou nou fè lejitim vyolans. Pran lari avèk tout sa nou genyen. N ap mande Polis Nasyonal Dayiti. N ap mande avèk Lame Dayiti. Mesye polisye yo, gade ki kote nou sòti. Pi fò nan nou, gade ki kote nou sòti. 95 pousan polisye ki gen nan lapolis la, se nan katye popilè, e nan mitan moun ki pi mal yo nou sòti. Jodi a, lè pèp la pral gen pou l pran lari, paske Gran Ravin pral sòti, Vilaj de Dye ap sòti, Ba Dèlma ap sòti, Lasalin pral sòti, Bèlè pral sòti, lè tout peyi a, lè Site Solèy pral pran lari, lè Laplèn pral pran lari, n ap mande Polis Nasyonal Dayiti, silvouplè, rejwenn pèp la. Paske, plis nou ap vyolan anvè pèp la, se plis vyolans lan ap retounen vin jwenn nou. Plis nou fè vyolans sou pèp lan, se plis nou pral ankouraje pèp la fè vyolans sou nou. Mwen menm antanke yon polisye, m te fè 14 an ap pote inifòm sa, jodi a m mande nou, lage Ariel Henry. Ti bòs ki nan pouvwa a k ap ba nou lajan, k ap ba nou kèk ti privilèj, Ariel Henry pral tonbe, bòs sa p ap ka fè anyen pou nou. E n ap toujou nan mitan pèp la. Pèp la silvouplè, ankouraje mouvman sa. Pa okipe moun ki pral vin detwi nou, ki pral di se dèyè lajan nou ye. Pa okipe moun ki pral vin detwi nou, ki pral di se kòb nou bezwen ki fè nou pran lari, gouvènman pral voye kòb ba nou, aprè sa pou mouvman an kase. Si nou menm ki gen zam, jodi a nou kanpe, nou pran lari, si pèp la pa swiv nou, nou ka fè on semèn, nou ka fè 2 semèn ap goumen, men mouvman ap kase. Lè sa moun pral di se lajan nou gen nan men nou, se kòb yo voye ba nou ki fè ke nou pran lari. Nou nan lari an pou tout bon, pa gen je nèf, pa gen je pèp, nou lanse operasyon chache minis yo kote yo ye. Nou lanse operasyon chache Frantz Elbé kote l ye a, mare l a tout minis yo pou n voye yo bay Ariel Henry, on fason pou Ariel Henry pa antre nan peyi a. Jan l pase l pase fòk pèp sa libere avèk zam nou, avèk pèp ayisyen an, n ap libere peyi an. Se autre chose. Se tout lidè kominotè yo, se tout blòk, se tout gwoup ame yo ki pran sou responsablite nou mouvman sa k ap fèt la. E poutèt sa.